An pasan, ou vrèman cute, wi. Men, ou pap janm vin vizite m pitit. Depi lè m nan kou lan, menm gon jan kòmsi li fè vitamin nan ale, men li ale ansanm avèk ou. Ki vitamin? Vitamin A? Ou pap janm pale, nou pa janm pale verite, poukisa? Yo konnen. Antouka, mwen menm, jan y afè natirèl. An palan de sa, m gon sipriz pou ou, m pa konnen si w pral prè pou resevwa sipriz lan. Sa pral depann. Sipriz lan, men just ou ka kòmanse fèmen zye w. Ah, poukisa m oblije fèmen zye m la? On sipriz alò. Ok, ok. Kòman ou pa fèmen l? Talè, talè. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Bon, ben, kisa pou... Oh my God! E gwo koze pa bag ap bay menm. Rete. Kounye a Jessica, y ap ba l bag. Talè, m pa konprann. E se gwo koze. Bon m rele manmi. Pral gen zen nan vil la. Bon m rele Ala moun sou moun papa. Hey! Kote nou sou moun bò Jessica, tout vye Jessica. Manmi kote w ye la? An sou plas la la? Se vin vye men nan ka pase a la non men. Vin gon fim k ap fèt. Gon fim k ap fèt la. Eh! Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Jessica y ap bay bag men. Ou pa wè? Talè. E bay bay tout bon. Eh wi, talè, sa k ap pase? Kote nou, kiyès nou ye? Jessica kontan, y ap bay bag. Ou pa bezwen kò ale non, Ale, Ale, ale. Jessica w ap marye? Wè, sa vle di la nou vini vin gate afè m. Jessica, sa vle di ou kraze baz? Pa gen pwoblèm. Ou malonèt, Pa gen pwoblèm, n ap fè l avè m. Ou t ap pran bag la? Kòman m pa t ap pran l lan? Yo chèch.